divinite pi byen. Donk, bòn fèt avèk divinite, avèk mwen menm tou. E mwen kwè ke nou prale, nou prale pi byen chak jou. Bondye ap kontinye bay gras. E jan m te di l a huis clos, jou k ap vini yo ap pi bèl e m kwè ke sourir lan l ap sou lèv nou nan jou k ap vini yo avèk pi wo nivo oubyen nan pi wo nivo a. Pastè k pale avè n. Pa nenpòt ki. Pastè k pale a, nou resevwa l nan non tout ekip la, nou resevwa l. Yes. Yeah. E pastè, di m non, kòman sa ye menm gason m? Bon, nou la, n ap frape, n ap vanse, ou konnen nou pa ka kanpe. Malgre les stratégies de l'ennemi et malgré les difficultés de la vie tou, nou oblije reziste. Alò, vini sou tè a menm, w ap rankontre difikilte, men lè ou fè fas avèk yo, ou dwe kwè ke Bondye bay gras pou nou simonte moman difisil yo, epi pou nou vanse. Epi jodi a tou se yon bèl jou, menm si ta gen difikilte, nou pa ka fokalize nou sou difikilte yo. Jodi a se jou pou nou rilaks nou, se jou pou nou plezante, pran plezi nou. Mwen renmen sa k ap fèt la paske yo fè n konprann ke nou lè kretyen nou trè malerezman pa kapab rejwi nou. Men mwen renmen sa k ap fèt la, mwen renmen anbyans lan. Fò n trè serye pou Jezi, pou n ka al nan syèl. Si n pa serye, on ne peut plus, nou p ap ka al nan syèl. Mwen renmen sa k ap fèt la, mwen renmen anbyans lan. E m ap di zanmi oubyen fanatik Divinite yo, se konsa nou fè l. Ekip lan se yon ekip ki kwè nan apresye valè, se yon ekip ki kwè nan plezante avèk manm menm ekip lan. Menm si w wè gen ti blag k ap fèt la, ou mèt tèt frèt, se konsa Divinite ye. Nou sere lè pou n sere, epi nou ri, nou pran plezi nou lè sa dwe fèt. Epi se sa lanimasyon, se sa lakominikasyon. Nou pa ta ka ba l depenn de jeu. Non, tande, tande, frè m. Gen bagay ou dwe konprann. E sa k fè, gen yon pwovèb yo di yon bagay, m p ap repete l nan estidyo a la, paske m pa vle deranje anpil moun k ap tande radyo a. Yon nèg sot jis Leyogàn, li vin swete w bòn. Nan men pastè pale deja. Si w ap poze l kesyon, poze l kesyon. Bon, pastè, monchè, de Leyogàn a isi a la, ou pa rankontre lòt radyo, ki fè e la w ateri? E èske m pa konte? Ou rankontre. Rankontre lòt radyo? Bon, jeneralman. E nan radyo l sòti? M soti nan yon radyo pou m tonbe nan lòt radyo. Sa vle di l balanse ak mont li sou wout la. Men w konn Divinite yon bagay espesyal li ye. E Divinite ret Divinite, ekip ret ekip. Li enpòtan pou nou pase la epi pou nou fè zanmi oditè yo tande nou. E yo menm tou pou yo konnen si nou kite Leyogàn pou nou vin la, yo menm tou yo kapab fè yon ti efò pou yo vin la, vin swete radyo a bòn fèt. Ok, pastè, antanke yon òm de Dye, pastè yo di, pa yo di, pastè la Bib di ke lè yon òm de Dye pale, se pa nenpòt moun ki pale. Ou ka deklare yon bagay sou radyo a kounye a la? Pop! Wi. Nan mwens ke 5 segonn. Wi, m deklare se pou radyo a ale pi lwen chak jou. Yes. Oh, m dakò. Paske m pral di plis bagay. E nan zen l vin la. M dakò sa, pastè. M dakò sa. E nan zen l vin la, men pa okipe l. Men fò m di nou m pa pou kont mwen, m avèk yon bon bon zanmi. Misye se pitit Jakmèl. E pa mwen ki ta pral di sa tou. Ya. Misye se pitit Jakmèl, se frè m, se youn nan fran kolaboratè ke m genyen. Ka di lwayote an pèsòn, ki travay ansanm avèk nou anpil. E pèmèt ke mwen di, si w wè m la, e mèt radyo a m ye. Pèmèt ke mwen di bonswa avèk Peterson. Kòman w santi w pou w la? Ou avèk nou nan Divinite FM, n ap fete setyèm anivèsè nou. E kòman w santi w pou w la? E kisa w t ap di tou avèk ekip sa? Bonsoir à vous tous, et j'espère que vous allez bien. Donc, et, étant un Jacmélien, moi, Peterson c'est tout, se toujou yon plezi pou nou patisipe nan aktivite alafwa espirityèl e sosyal. E nou vrèman renmen travay Divinite ap fè a. E se pa premyè fwa ke nou tande pale de li. Donk nou patisipe nan anpil aktivite ke Divinite fè deja. E sitou a lokazyon anivèsè li. Donk se toujou yon plezi pou nou patisipe nan aktivite li yo. Toutfwa nou swete Divinite bòn fèt e bòn anivèsè e nou kwè ke avèk Divinite gen anpil moun ki resevwa gras nan men Bondye. Donk nou kwè ke travay Divinite ap fè nan kominote ayisyèn nan se yon bagay ki san pri, se yon bagay ki enpekab. Donk nou kwè ke sa l ap fè a, li ap ede kominote a li avanse. Donk, mwen swete chak moun k ap tande pou yo pote sipò yo nan nivo yo kapab, nan nivo ke Divinity kapab resevwa yo, e pandan nou p ap bliye vizyon an, objektif la ke se ranmase plis nanm pèdi pou le syèl. Donk nou kwè sa e nou renmen sa tou e n ap swete Divinity bòn fèt. Mèsi Peterson. Bon, m pa vle di sinyati w la, paske gen lòt ki Peterson, m tande w di se tout. M pa kwè l sifi mèt la. M pa kwè l sifi, m pa kwè w pi gran oubyen m pa kwè w pi piti tou nan Peterson yo non. Men kote sinyati sa a sòti nan Jakmèl la? Se tout. Byen, mèsi. Donk, sinyati sa a, li soti, si n ap bay li de manyè jeneral, paran yo toujou di se yon sinyati ki soti Tigwav. Epi te gen yon sitwayen ki te kite Tigwav, ki te antre Jakmèl, nan lokalite Lamontay, sitou Lamontay Bèlvi. Epi, depi lò, misye te kòmanse ap viv nan zòn nan, fè pitit nan zòn nan, ki fè, swivan istwa sa ke gran paran yo toujou rakonte nou, ki fè la fami se tout pran nesans isit nan depatman Sidès, nan komin Jakmèl, sitou nan seksyon kominal Lamontay, Bèlvi. Epi se la mwen menm mwen fèt, mwen soti, epi ki fè nou vin viv isit nan vil Jakmèl. Bèlvi ou soti? Wi, wi. Ou se nèg Bèlvi? Wi, Lamontay Bèlvi. Ok, ban m de legliz ou konnen Bèlvi. E Foyer de la Grâce epi Kamandan Dreyis. Ban m youn ou konnen k pi komen. Oh, mezanmi! Legliz, alò, se yon legliz katolik. Ah, m pa mande w relijyon, men m legliz ki pi komen an. E sa k fè m poze w kesyon an. Wi, legliz katolik e Sen Jozèf ki vin pawas jodi a. Ok. Yes. Non, Mèsi Bondye li pa deja mande w pyès. Ah, non. M pa pral pi lwen pase l, ou konnen avèk yon pastè l ye mèt la. Se avèk yon pastè l vin la mèt la, ou pa ka twò jennen l non. Si misye pa t ba ou l deja, ou t ap pran 4 misye? M pa t ap pran 4 li non, men kanmenm. M pa konn sa m t ap fè. Li t ap kite 3 nan 4 la. Li t ap kite 3 nan 4 la. E pa bliye mezanmi nou sou Radyo Divinite, n ap swiv emisyon Show Spirituel, yon emisyon trè espesyal nan okazyon setyèm anivèsè Radyo Divinite, kote ke n ap grandi, n ap beni, n ap bèl sou 99.7 la jodi a. Se plezi, se anbyans, se koulè, se gete, e n ap fè tout nan respè youn pou lòt san youn pa deranje lòt pandan ke n ap anonse levanjil la, men nou kapab distrè nou, nou kapab familyarize nou pou nou kapab mete souri sou lèv nou. Pou moun ki nan yon eta, paske yo malad, y ap. Latè a swiv nou, swiv pa moun k ap jwe. Sa boule, swiv avèk machann. Si w manyen mwen wa boule. Demelo, demelo, monte la frè dife maten. Manyen mwen wa boule. Si w atake mwen wa boule. Demelo, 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 demelo. Wi. Si w manyen mwen wa boule. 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 Si w manyen m w ap boule tout kò m se dife, dife Lesentespri. Se mete plezi, mete gete anndan w jodi a nan emisyon Show Spirituel 99.7 radyo Divinité FM. N ap beni, n ap bèl sou radyo pa w la.